Yeah, wè misye, e li parèy mwen an. Mwen se maestro an, li menm li se maestro nòmal la. Bon, anpil moun ap mande kijan m fè fè tèt mwen fè 2, 2, oswa 3 ou 4 nan whatever sa m vle fè a. Yo mande m kijan m fè l fè l. Bon, jodi a m ap ba nou leson an. Swiv videyo a, tout videyo a nèt. M pral montre nou tout, de setup yo, jiskaske m rive nan studio an, pou n fini nèt, pou n ka konn kijan nou kapab fè li. Ok? Pandan m ap pale a la, gade sa. Oh! Yeah, wè misye, e li parèy mwen an. Mwen se maestro an, li menm li se maestro nòmal la. Ok, se konsa l ye. Bon, n ap antre nan studio an. Lè nou fin set up background nou, jodi a m se set up yo an la. Kounye a nou pral antre nan studio an pou m al antre nan pwogram nan pou m montre nou kijan li fèt. Swiv tout videyo an, pa rate anyen, w ap kapab fè l menm jan m fè l la, ok? Se te maestro nòmal la. Aprè nou fin set up background yo, nou wè yo, kounye a nou pral kòmanse fè trick lan pou nou montre w kijan yo kapab fè pou nou fè nou sanble ak clown. Sa k rele tankou nou fè dòbo tèt nou. Pase anpil, anpil Ayisyen k ap fè ti fim bagay sa yo, k ap mete tèt yo fas yo, yo sipoze ka fè menm background nan tou pou yo fè menm bagay la tou. Jan m te di nou an la, nou nan studio a la kounye a la, n ap pral kòmanse pou nou limen pwogram nan pou nou ka wè kijan bagay la ye. Bon, kounye a m ap ouvè pwogram nan nan computer la. Èske w konprann? Nou gade, nou wè sa e editing nan, nou wè nou gen file, nou gen edit, nou gen tout bagay sequence nou yo. Nòmalman nou pral fè sequence pwogram nan. Se konsa l ye. Kounye a nou tcheke, m al nan track la, m chwazi track la kote mwen vle pran nan, m rale li, m mete l nan premye track e computer la. Èske w konprann? Ou ka jwe ladan l, ou ka wè, ou ka chèche kote ou bezwen pozisyon pou mete lòt la k ap start lan pou w ka fè l sanble, paske ou ka fè l tout jan w vle. Men menm m chwazi l la, m mete l la konsa. Aprè m ale, m al seleksyone pou m ka jwenn dezyèm lòt sa m te fè a, ki se dezyèm lòt track lan. M ap chèche pozisyon m vle kote li start lan avèk kote l ap fini an, pou n ka mete l nan pozisyon kote mwen vle a. M seleksyone li, ou konprann, nòmalman. Aprè sa, m mete li nan pozisyon kote m ap bezwen li start lan, m seleksyone li. Jan w wè w ap gade l nan konpitè la, e konsa li ye, ou start li nòmalman. Aprè m fini 1 nan, lè fini m pran li, m drop li, m al drop li nan dezyèm track ligne nan nòmalman. Anvan m fè sa, m lock premye ligne nan pou l pa kontre avèk li, m mete l li menm nan dezyèm ligne nan pou l pa fè match. Lè fini aprè sa, m ale chèche effect, m peze effect, m ale nan pa CD, m desann li a 52 ou 56 ou swa 50, nenpòt sa w vle a, sa ki jan w ka wè li, m chwazi plim sa w wè m chwazi a la, m ale, m desann nan feet lan, m mete l a 25, li te a feet nòmal. Kounye a m seleksyone box kote m ap bezwen nan jan w wè m ap fè l la la, ou fè l menm jan ou seleksyone l, w ap wè toulède parèt. Aprè m ale nan pa CD ankò, m moute li a 100%, ou wè toulède vini nòmal. Si w jwe li, w ap kapab wè toulède moun yo ansanm nòmalman la, lè fini se yon sèl moun, se menm track la m fè, m fè tout sa m ap fè nan box la, m eseye ranje li pou m ka fè li, bagay. Men si w bezwen plis enfòmasyon, ou ka tcheke mwen nan Facebook la, kote w wè make Ti Nan Kout nan Facebook la, m ap met link la pou n kapab wè li. Men si nou bezwen mwen tout bon vre, se nan Facebook w ap ka ekri m, senpleman, aprè si li enpòtan pou m reponn ou, m ap voye nimewo m oswa n ap fè yon jan pou nou kontakte pou nou ka pale. Se konsa, ok, track la fini. Se maestro nòmal la.